bati yo menm mesye, sa k pase vòlò sa? Bon, m gentan fèmen pòt la la, kon kèl fò m bati. Scoot, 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 scoot! Motherfucker. Sa k pase menm? Yo, m pa tande w menm non, papa. Sa k pase menm? Ban m fon chita bò kote w la, papa. Yo, sa k cho menm, frè? Nèg poze, nèg prezan solo. Ah, monchè, mwen m p ap ba w manti, menn. Bagay yo rèd la nan moman an, frè. Bagay yo rèd wi, menn. Ah, ou konnen, menn, kounya se yon sèl bagay, menn. Biden, Biden, menn. Tout moun, tout bèl medam yo fin ale nan peyi a, menn. Gade, nèg e nan laponyèt yo lage kounya. Ah, mwen, m pa pral koupe fanm lèd pou moun, frè m. Men men lage kò Biden, al jwenn yo. Petèt li te fasil, Biden fasil. Bagay la papa, gon bagay ki rele w fil, fil. E fil, jan w tande fil la, e fil moun ap pran, papa. Mwen fè yo fil pou. Apre sa, sa k pase? Pi chalè nan peyi a, nèg. Ya, pi chalè, men nan pi chalè, wi, papa. Bon, ou menm kouman w dòmi? Kouman w dòmi menm, frè? Oh, oh. Kòman m dòmi an, monchè? Mwen, m se nèg la, mwen, kote m menm lage kò m, papa, m pa bezwen konnen jan bagay la ye, mwen, m lage kò m, papa. A tou dòmi jwenn, jwenn. Jwenn, jwenn, toutouni, kò rad, tout jan m jwenn lage kò m, frè. Mwen, sa m pa ba w manti, frè m, sa m kouche san dra, men. Kisa w fè? Kouche san dra, Ou kouche san dra? Retann mwen la. Retann mwen la, m ap vini. M pa kwè bagay sa. San dra, ou di? San dra, m di m kouche. Bon, mwen, m di m kouche. Retann mwen la, m ap vini. Gade yon kaka, mesye. M di misye m kouche san dra, mesye, misye kouri la. Kounya, si yon nèg kouche san dra, se yon pwoblèm. Gade yon tenten, mesye. Bon, m di nèg la m kouche san dra nan yon peyi, apre sa nèg la fout bagay, mesye. Genlè misye pa konprann se chalè l fè ki fè m kouche san dra. Sa k pase, mesye? Oh, sa ki la sa? Sa k pase menm? Gade misye frè, mesye. Si w te konn pwoblèm ou gen nan tèt, si w te konn pwoblèm ou gen nan tèt ou la, e pa fre w t ap fre ap mete ti bagay blan nan pye w ap vin pay, ap vin fè kale chèlbè. Kote w pral la menm? Sa misye ap di konsa, pa gen pwoblèm nan. Lakay ou m pral la wi menm. M te lakay la, patnè m nan m pral tcheke la. Kiyès patnè? Oh, oh, konnen w pa konn sa k pase la menm. Yo, ou pa di m konsa menn ou renmen ti fanm ou anpil menn. Wi, ti fanm mwen, Sandra. Oh, oh, ou renmen Sandra anpil? Anpil. Anben, si w te konn sa k pa, pa mete m nan zen non frè m, pa mete m nan zen papa. Wè la, se kouri m ap kouri. Wè baz. E, King Black koupe madanm ou menn. Bon, misye fèt ap esplike m lajan l koupe Sandra, men li koupe Sandra yè swa, men misye di m li koupe Sandra, men. Talè, talè. Pwoblèm ayisyen, depi de moun zanmi, nou toujou dèyè mete yo nan diskisyon. Anben, talè. An, de, e Paul zanmi w ap pale la? Mwen menm sa m ap di w la bagay mwen kwè. Ou wè jan m ap kouri byen swe, byen tou bouke la. Hein? Katalòg epi Sandra, wi. Wi, misye koupe madanm Sandra. Kòm mwen menm, misye annik di m konsa l kouche Sandra, m tou lage pye m. M pa mande l anyen ki kote a ki pa kote. Misye w ap jwenn li chita devan la, devan yon kay blan, bò pil tòl yo. W ap jwenn misye chita la, al kot misye. Mwen pa mete m nan zen non, papa. Non, misye pa ban m manti. Misye pa ba w manti? M pa pran son vizyon m fè. Ou konprann sa m di w non? Anben, ok, M ap rive sou li, depi l ban m verite, m ap. Ou konprann sa m di w non? Anben, ok, papa, mwen m lage pye m. Pa gen pwoblèm. Pa mete m nan zen, m di w. M ap tcheke w apre sa. Misye, ok, ok. Sandra e swa kout tèt li fè chalè nèg la annik pase l kouri la. Depi m wè sa e kaka k pral voye. Kaka ou pa ka di w kouche Sandra nan peyi. Oh, sa k gen la patnè m, sa k cho menm. M pa wè w menm non menn, sa k pase papa? Ou konnen nan moman la menn. Pa ka wè menm. E ou m te vin tcheke la, menn. M wè vizaj la chanje menn, sa k pase menn? Ou pa di yo menn, mwa misye m sot ap pale la, mwa misye n ap pale non bagay la, misye m vin di misye pawòl la, misye poul pete kouri menn, m pa konn sa k pase. Monchè, misye esplike m yon bagay. Kòm mwen m avè w zanmi lontan, m ki ta konn se nèg dirèk ou ye. M ap vin dirèk avè w tou. Èske w kouche Sandra? Wi, yèswa m pa ba w manti menn, m kouche Sandra yèswa wi menn. Tout bon? Tout bon m kouche Sandra, tout Sandra mennaj mwen wi. A monchè, jan bagay la ye la, m pa kouche Sandra monchè. Pou yon nèg pa pase yon bon nwit la, fò w kouche Sandra wi frè m. Fò w kouche Sandra. Wi, pou yon nèg pase yon bon nwit la, fò w kouche Sandra yèswa menn, ou pa kwè m menn. Si w kouche Sandra vre? Bon m di w m kouche Sandra yèswa menn bagay. E pa wòch pou pran monchè, yèswa tèlman li fè chalè menn, m di w m kouche Sandra yèswa tèlman li fè chalè papa. Ou kouche Sandra yè swa tèlman fè chalè. Wi Sandra nou kouche, ou gen moun ou k rele Sandra? Sandra e mennaj mwen baz, mwen pa se de mennaj mwen ap pale baz. Monchè chalè l fè m, li fè twòp chalè m kouche Sandra mwen. M pa janm ka kouche mennaj ou monchè, e patnè m ou ye monchè, pa fè sa, e kreyòl la k fòkè monchè. Kounya se kounya.